Bonswa tout moun, byenveni sou plato pa w la. Nou antre lakay ou jodi a pou n pote ribrik ou renmen anpil la, Ann Pale. Jodi a, n ap gen chans pou n pale ansanm avèk yon jèn demwazèl ki rele LG Louis, LG Louis. E avan nou kòmanse, nou toujou salye sponsò nou yo, nou pran tout tan nou pou n salye yo. Benamic Studio, Gamma, Jojo Mix, e PF Production, GM Promo, e ti mesye Sky Pub yo. Nou toujou salye ou menm ki bezwen fè yon spot pou antrepriz ou, nenpòt sa ou bezwen an. Ou kapab kontakte ti mesye Sky Pub yo atravè rezo sosyal la. E jodi a, nou pral pale sou yon sijè ki trè trè enpòtan. Quelle est l'importance de l'art dans la culture haïtienne? Men m te kapab di ki enpòtans atizay la nan kilti ayisyen an. Jodi a n ap gen chans pou n pale ansanm avèk LG Louis. N ap tou antre ansanm avèk envite nou. Bonswa LG, kijan w ye? Bonswa Marc, m anfòm, e ou menm? Nou trè byen gras a Dye. Se yon plezi pou nou gen w sou plato Ann Pale. E nou kapab di se premye fi ki pase nan ribrik sa depi lè ke l sòti. E jodi a n ap gen chans pou n pale ansanm. Èske ou kapab di piblik nou an ki moun ou ye e kisa ke ou fè nan lavi? Ok, m se RJ Louis, mwen se psikològ epi mwen se etidyan nan École Nationale des Arts, ki se ENAT. Ok, men apa de sa, nou konnen ke ou jwe gita, èske ou kapab fè yon ti pale de eksperyans sa yo tou ansanm avèk piblik nou an? Wi, mwen jwe gita, m jwe kibòd, m ap aprann flit aktyèlman. E osi. Ok, men kijan ou fè pou kapab mete tout, pou bay tan ansanm avèk tout bagay sa yo? Mwen planifye yo. Ok. E wi, jan m te di l lan, e ki se ki enpòtans atizay lan e nan kilti ayisyèn nan. Nan moman sa yo la, m kapab di tout sa ki ta sipoze enpòtan nan peyi nou, yo pa bay enpòtans ansanm avè l, sitou sa ki gen a wè ansanm avèk kilti, e nou wè kijan sa ap degingole. Èske w kapab di nou ki enpòtans atizay la genyen nan kilti ayisyen an? Wi, m pral eseye pale de sa. Dabò, kisa ki atizay? Atizay, se tout fòm ekspresyon ki egziste nan yon kilti. Pa egzanp, li ka penti, li ka mizik, li ka atizana yo, sa yo fè, blastè, kòm sa yo. Li ka plizyè, sou plizyè fòm. Se yon mwayen ke yon moun jwenn pou l eksprime l. Ok, se sa ki atizay la. Bon, si nou pale de kilti, kilti nou konnen se mès ke yon pèp genyen, yon gwoup alò genyen, li ka yon sosyete, li ka yon gwoup, se sa ki pale e ke tout moun konprann. Ok. Kilti se koutim ke nou genyen. Kilti a, li transmèt de jenerasyon an jenerasyon. Se sa k fè, si gen yon jenerasyon ki pa deside transmèt sa l konnen, kilti a ap mouri. Ok. Men ki enpòtans atizay genyen nan kilti an Ayiti? Ou konnen sitiyasyon aktyèl ki genyen nan peyi a. Kote ke pa gen valè nan plizyè domèn. Atizay, se ka yon pòt de sòti pou ede Ayiti nan eta l ye a. Pa egzanp, si n ap pran aspè ekonomik la, kote ke avèk atizay ou ta ka wose ekonomi ayisyèn nan. Envite touris, kote nou gen yon bèl penti, ki se penti nayif, ki trè trè rekoni aletranje e ki gen anpil anpil valè. Ke nou menm nou pa bay enpòtans. Nou gen, m te wè yon aksyon dènyèman kote ke Franck Etienne t ap, t ap vann ansanm èv li fè ansanm èv li yo. E te gen yon gwoup, m pa fin sonje ki gwoup, ki fondasyon sa, ki te achte yon tablo nan men l pou 1 milyon goud, ke anpil Ayisyen ap kritike. Poukisa? Se paske yo pa konprann enpòtans za genyen nan kilti ayisyèn nan. Men menm, sa mwen te ka tou pwopoze, se ke avèk emisyon w lan, ou kapab fè de fòmasyon pou moun yo, pou yo konnen men kisa za ye, men kisa kilti yo ye, paske yo pa gen enfòmasyon sa yo. Ok. Men pandan ou pale de Franck Etienne nan, n ap pale de enpòtans, ki enpòtans atizay la genyen. Men, èske w pa twouve li yon bagay e ki anòmal pou yon moun tankou Franck Etienne, nou fè rale sa pou l rive nan dènye epòk sa yo, ke se zèv li, li oblije vann paske li an difikilte? Wi, sa anòmal paske gen ministè lakilti ki ta sipoze kouvri frè Franck Etienne. Nan laj ke Franck Etienne rive, ki se 80 an, m pa sonje 80 konbyen, li ta sipoze gen yon fòm de retrèt, paske li travay anpil, ap travay depi lè l te jèn, fè anpil, anpil peyi, reprezante Ayiti anpil kote, e ke ministè kilti te dwe fè devwa li anvè Franck Etienne. Ke Franck Etienne pa gen dwa tonbe nan eta sa. Bagay la te vrèman, vrèman blese m, antanke moun k ap travay pou vin yon atis tou demen. Sa vrèman boulvèsan. Sa boulvèse tout atis yo nèt. Men kounye a la, m ka pati sou baz sa pou m di ke atizay la, li pa enpòtan. Non, li pa enpòtan alò nan je nan je otorite yo. Otorite yo, wi, vwala. Yo pa ba l enpòtans. E poutan yo te ka pase sou li pou bwose ekonomi peyi a, mete estabilizasyon, gen sitiyasyon sosyo politik peyi a k ap degrengole, atizay ka bay li. Wè, lè m rive nan sitiyasyon sosyo politik peyi a k ap degrengole, m sonje m te etidye, e m kwè fen ane 1950 a 1960, te gen yon gwoup pent ann Ayiti ki te mete tèt yo ansanm pou te revòlte kont rejim Divalye a. Lè sa yo te kreye yon mouvman ki te rele Réalisme de cruauté. Kote ke yo penn reyalite a jan l ye a. Yo penn reyalite a kri. Kote yo mete makout yo ki te konn ap koupe tèt moun nan, yo fè penti a konsa. Ou menm ki sansib, ou p ap ka gade l. Ok? Yo sèvi avèk reyalite ke pèp la t ap viv pou yo dekri l sou yon twal. Sa vle di, wè kote atizay la ka rive, kote ke nou menm atis, nou kapab pran egzanp sa e ke nou sèvi avè li pou nou ouvè je pèp la. Pou nou fè yo konnen ke eta yo ye a, bon, pèp ayisyen se yon pèp ki rezilyan. Alò, m panse ke yo ta sipoze kòmanse soti nan rezilyans sa. Paske lè w chita la w ap reziyen w a yon sitiyasyon, ou pa souke kò w menm pou soti ladan. Ok? Men, jan w di l lan, pa bliye ke m kapab di nou nan yon tan, e anpil moun ka konsidere, e bon, m p ap di anpil moun ka konsidere, nou nan yon tan modèn, e anpil moun fokis sou rezo sosyo, Men, avèk lit sa a, ou di ki kapab pote yon chanjman atravè de pent, jan w konpare epòk Divalye an, èske w panse l ap pote yon chanjman vre pou tan jounen jodi an? Bon, wi, gen mizik sa yo, gen mizik sa yo vrèman. Men si nou kreye, ban m di w, gen yon diferans ant yon moun, yon atis ki fè yon mizik, ok, jis pale yon atis sosyal pa egzanp, jis pale de pwoblèm peyi a, avèk yon atis ki angaje l, ki di ok, m kreye yon mouvman, epi men sa m ap fè nan mouvman an, pou m sansibilize pèp la sou sitiyasyon an. Paske, tout lajounen m konn tande, depi lè m ap grandi, m tande se toujou gouvènman yo akize. Wi, gouvènman gen anpil responsabilite, men nou menm tou, nou ka pran desten nou an men. Pent lan, m te gen konpreyansyon kote m te konn wè y ap fè anpil bèl tablo, men kounye a lè w ap gade tan, kounye a e sa pa pwodui ankò, m ap pase Channmas, m pa tèlman wè tablo. E se sou baz sa, m kapab chita pou m di ke li pa enpòtan ankò nan kilti ayisyèn nan. Èske w ap dakò ansanm avè m? Non, m p ap dakò ansanm avè w. Sa k fè w p ap dakò ansanm avè m? Paske lefèt ke pwodiksyon an diminye, sa pa vle di ke l pa enpòtan. Pito nou di ke migrasyon sa k ap fèt aktyèlman ka youn nan koz ki fè ke ou pa wè penti nan lari, penti nayif yo alò. Ok, paske pent yo, imajine w gen talan, ou nan yon peyi kote ke yo pa valorize w, epi ou konnen si w ale nan yon lòt peyi, ou ale an Frans, ou ale Kanada, kòm se peyi sa yo ki plis achte èv nou, ou ale nan peyi sa yo ke y ap valorize w, y ap ba w tout enpòtans ou. Ou prale, ou prale. Ok, men ou menm antanke moun ki nan yon kad ansanm avèk plizyè jèn, èske gen yon avni pou jèn sa yo ki nan ENAT, ki ap etidye a plastik e tout bagay sa yo, èske gen yon avni? Bon. Èske w wè gen yon avni pou yo? M pa ka di gen yon avni. Paske jan sitiyasyon ap evolye la, e kòmsi nou wè chak fwa n ap plonje plis. Men sèl sa m ka di, nou menm nou ka kreye pwòp avni nou. Oubyen tou, nou ka travay pou nan 20 tan ankò, menm si se pa nou k ap la, pou moun k ap vin dèyè yo, yo ka jwenn yon tèren ki tou prepare. Kounye a la, sa mwen te ka di jèn nan, se kwè nan sa ou vle fè a, youn. Dezyèmman, se konsistans ou pral genyen nan sa ou vle fè a pou rive kote ou vle rive a. Ou konnen, wè konsistans avèk pèsistans, se de mo ke yon moun ta sipoze mete nan lavi yo. Paske ou konn abitye fè yon bagay sou, n ap swiv rezo yo, si w kòmanse fè yon emisyon, ou wè ou pa gen anpil moun ki swiv li, kontinye, pèsevere, jiskaske yon jou, w ap sezi, l ap fè yon monte kanmenm. Ebyen, se sa k ap rive ansanm ak jèn ki ta anvi evolye nan zar. Alò, pa gade sou peyi a k ap degringole, ou menm gade sou travay w ap fè a, epi kontribye avèk lòt moun pou avanse. Gon kote ke ou te pale, ou te di, avèk ar lan, nou kapab fè, nou kapab gen yon chanjman nan peyi a. Ou te touche touris. Lè m ap gade jan sa ap degringole vrèman, ministè touris pa janm di anyen, ministè kilti pa janm di anyen, e pou n reyalize kèk aktivite kiltirèl, se nan kole pyese, nou wè pa gen kanaval ankò, pa gen menm atizana an fèt, ki te konn fèt nan yon espas, anpil moun te ka vini wè se kache y al kache l yon kote akoz de pwoblèm ensekirite. Men kisa ou di nan sa? Bon, sa nou ka di, se ke ministè lakilti, kòm m te di talè a, yo pa pran responsabilite. Paske peyi a, menm si gen anpil traka, gen kidnapin, gen ensekirite ki ap vale tèren, men si ministè lakilti mete tèt yo ansanm, mete tèt yo an plas, gen anpil aktivite k ap ka fèt nan peyi a. Gen anpil, le pwoblèm se ke yo konsantre yo sou Pòtoprens, men gen anpil lòt pwovens ke bagay sa yo pa twò an vòg. Alò yo te ka òganize. Ale nan lòt depatman yo. Ale nan lòt depatman. Atizana fèt Okay, pa egzanp. Okay ki se yon vil ki trè pezib, ki pa konn gen pwoblèm. Ou te ka ale Okap, ki se yon vil ki trè touristik. Gen anpil lòt kote, gen Jakmèl, eksetera. Men, menm lòt vil sa yo, m kapab di, pou moun sa yo fè deplasman, yo gen yon fwontyè pou yo travèse, tout sa. Èske se pa paske de fwontyè sa ki fè yo chwazi al kache yon kote pou yo fè? Men ou menm, antanke moun ki nan domèn nan, jan m toujou di l, si ta gen, nou pa ka konsantre sou Leta, paske yo pa gen je pou sa, e yo still, m te kapab di, jan moun yo konn di l la, san koutya, yo wè se plen pòch. Nou menm ki nan domèn nan, ki mouvman nou te kapab pwopoze ansanm avèk lòt moun ki te deja la, avèk ansyen yo, ki sa nou te kapab pwopoze pou ar la li menm li ka reparèt nan kilti an, pou l kapab vin gen enpòtans li ankò jan sa te ye avan? Premye sa n ap kòmanse se fè fòmasyon. Sa vle di edike pèp la sou kilti avèk sou za. Se premye travay nou ta gen pou fè. Paske osito ke pèp la okouran ke za gen anpil enpòtans nan lavi yo, kilti yo se yo menm, se idantite yo, alò yo gen yon lòt fason yo pral wè lè w ap vin entegre lòt mouvman. Pa egzanp, si yo konnen enpòtans za, epi ou di ok, n ap fè yon fwò kote n ap ekspoze penti, n ap gen mizik, n ap gen dans, eksetera, n ap gen moun k ap li tèks. W ap wè anpil moun vini, paske yo konnen enpòtans li. Men toutotan moun nan pa konnen enpòtans kilti l, enpòtans za nan kilti l, li p ap janm valorize l, li p ap deplase, l ap di, oh, sa y ap regle la? Li p ap gen sans. Gen anpil moun ki konn pran egzanp, ki di sa gen rapò ansanm avèk mistik, m p ap mele la. Pa egzanp, gen de tablo moun nan konn wè, li di, a, m p ap achte tablo sa, rale dyab lakay mwen, tout sa. E kisa w kapab di moun sa yo? Èske l gen verite ladan tou? Non, li pa gen okenn anyen ki vrè. Anpil atis sèvi avèk vodou, ki se yon eleman nan kilti ayisyen, pou yo penn. M ta swete ke pèp ayisyen wè vodou pa kòm yon relijyon sèlman. Se yon mwayen pou viv li ye. Ok? Se yon kilti. Pa egzanp, menm lè moun nan di l se kretyen, w ap wè ke gen anpil bagay li fè, se vodou l ye. Se bagay ou jwenn anndan vodou a. Pa egzanp, ou pipi, ou krache ladan, yon pakèt, pakèt lòt bagay ankò. Sa vle di, fòk nou kòmanse retire je nou sou aspè dyab ki genyen nan ar la, kilti nou, tout sa. Pou nou apresye talan, pou nou apresye èv yo, de preferans. Olye pou wè se yon dyab yo fè nan penti a, apresye sa atis la fè a, de preferans. Yeah, men pandan w pale de vodou an, e gen moun, nou te pale gen moun ki kritike, ki di ke se bagay dyab, men pa kont, y ap itilize lòt stil afrikèn pou yo kapab al legliz tout sa, men kijan w konprann sa, yon moun ki p ap pran yon chemiz karabela pou l al legliz, men l ap pran yon chemiz afriken pou l al legliz, kisa ou kapab, ki koreksyon ou kapab pote pou moun sa yo? Se toujou menm sijè a, se pwoblèm edikasyon. Moun nan pa edike pou l konnen ke karabela se kilti l, se li menm, se idantite l. Si y ap reprezante Ayiti nan yon defile de mòd, se karabela, depi yo mete karabela, yo wè Ayiti. E nou menm ki se youn nan pwisans ki egziste sou tè sa, ke nou pa menm konsyan de sa, ke pwòp rad nou n ap jete l pou nou pran lòt. Afriken yo, wi, nou se pitit Afriken, nou soti an Afrik, men nou gen pwòp idantite nou. Konprann? Men, epoutan, w ap jwenn, si w al an Afrik, ou ka sezi wè si w al an Afrik, ke yo pa mete rad afriken. Afriken, gen kote yo gen dwa pa mete l, yo di li gen rapò avèk vodou, moun ki ap swiv oksidan, ki ap swiv lòt abiman, eksetera, ki akiltire alò. Ok, dakò, m konprann. Men, ou pale de edikasyon pou n fè edikasyon pèp la, e ki jan sa kapab fèt. E paske m kapab di menm otorite nou ki ta sipoze fè sa, selon mwen menm, yo pa gen okenn konesans nan sa. E nou menm ki jèn, ki lit nou kapab mennen, e pou sa kapab antre nan zòrèy pèp la oubyen moun yo, pou yo kapab asepte l jan l sipoze ye a. Bon, rezo sosyo yo, ki se youn meyè atou kote nou ka itilize pou nou fè pase mesaj sa yo. Apre sa, nou ka fè de fòmasyon nan lekòl yo. Pa egzanp, nan vakans lan la, nou ka pwograme de fòmasyon gratwit, alò, ke moun nan pa bezwen peye, paske depi moun nan tande peye, li p ap vini. Nou fè de fòmasyon gratwit ke nou menm nou livre nou, nou depanse pwòp lajan nou, kote nou konnen, menm si nou depanse lajan nou, se pa sa ki enpòtan. Enpòtan se rezilta nou pral genyen sou fòmasyon ke nou pral fè a. N ap fè de kanpay de sansibilizasyon, nou ka fè de pankad, mete nan lari, kote, ou wè, chak fwa moun nan, yon moun ekspoze a yon enfòmasyon, li kapte l pi vit. Si chak fwa moun ap pase yon kote li wè za se kilti w, kilti w se zafè w, za nan kilti gen anpil enpòtans, ou konprann? De seri de tèm sa yo. Olye pou n ap mete fè mache de slogan ki pa gen okenn sans, denigre fanm, denigre gason, prefere nou fè slogan sa yo mache. Men, èske w panse jenès la li menm li pral adapte l ansanm avèk tout sa ou di yo la, tankou Enfòmasyon, pa bliye nou gon jenès ki renmen pwogram, pwogram nan enpòtan men pwogram ki ap denigre fi jan w di l la, e menm medam yo tou menm lè yo fè mizik sa yo se menm yo menm ki danse l, e men èske w panse jenès la pral enterese ansanm avèk fòmasyon sa yo? Ou konnen gen nan psikoloji sosyal, gen yon teyori ki se teyori beyavyoris, kote ke w aprann yon moun pa kondisyonman. Sa vle di, se paske nou te kondisyone jenès la ki fè jenès la vin bay rezilta sa. Lefètke n ekspoze yo a sa, ebyen yo adapte yo a sa. Ebyen, si nou chanje sa n ap ekspoze yo a, ebyen y ap adapte yo a sa nou ba yo a. Men vin gon pwoblèm, men si sa n ba yo a, li parèt minim pa rapò ansanm avèk sa yo te genyen deja. Ebyen, n ap fè l plis. E sa k fè m di n ap itilize tout rezo yo. Men nou kòmanse, se vre ke nou nan premye ane nan INATS, nou ta sipoze nan dezyèm la akoz de sitiyasyon sosyopolitik la. Nou poko nan dezyèm ane, men nou kòmanse avèk de ti mouvman tou piti. Men m panse k ap pran chè ofiramezi. Ou p ap ka pale nou de mouvman sa yo, tou sa? Non, nou poko. Ok. Nou poko. E wi, nou fè yon bon ti pale. E si w ta voye yon dènye mesaj bay moun ki pral gade videyo sa, oubyen moun ki nan domèn sa, e ki ta vle dekouraje, e sa ki gen anvi antre, lòt moun ap dekouraje yo, kisa li t ap ye? Bon, sa mwen te ka di, lè ou nan koze za, ou pa moun fou. Paske anpil fwa, yo gen yon etikèt yo mete sou moun k ap fè penti, moun k ap pwodui nan za, ke se moun fou yo ye. Depi yo pale de ENAT, pa egzanp, École Nationale des Arts, ki se youn nan pi gwo ekòl ki genyen nan Karayib la, yo di se moun fou sèlman ki ladan. Alò m vle retire konsepsyon sa a. Anplis, jan mwen te di w talè a, yon moun ki bezwen antre nan domèn za, ou bezwen anpil pèseverans, ou bezwen anpil konsistans. E osi, ou bezwen anpil yon bòn estime de soi. Paske si w pa genyen, si w pa kwè nan tèt ou, ou pa kwè nan sa w ap fè a, ou p ap avanse. Kritik, anpil moun pral di non, sa w fè a pa bon, sa w fè a pa bon, men ou menm vini avèk pwòp orijinalite w. Pwòp stil pa w. Pwòp stil pa w, epi enpoze l. Vin a stil ou, epi enpoze l, epi tout moun ap aksepte l. E sa m te vle di. Ok, nou di w mèsi. E deja, nou di w mèsi ansanm avèk ou menm ki te dèyè ekran telefòn ou t ap gade ribrik sa. Nou pral gade tout zèv RJ fè, epi pou nou kapab mete fen ansanm avèk ribrik la. Sa toujou konsa? Pi fò bagay mwen yo lekòl la. Sa e bon mango. Bon mango? Non, se wòch. Mwen travay sou wòch. Men sa bon. Ale, non. Sa son mango e... Franse. Non, sa, wi, sa. Sa son pòm. Ah. Nou deja, nou wè yo. M kòmanse travay sou pòtrè. M pa t ko travay ditou non. Mwen kòmanse li avèk lekòl la. Sou pòtrè. Men, ok, nan pran tablo sa, kisa tablo sa li menm li eksplike? Sa, lè m t ap penn li, m te panse avèk, mwen yon jan renmen penn fanm, paske premyèman m se fi. Answit, akoz de nou menm ki toujou plis sibi anpil vyolans, tou sa nan sosyete a, sa fè sa. La se, m te penn li avèk yon ide depanwisman. Ok? Menm si ou wè gen yon zye ki bouche, alò. M remake yon men, sa e pa yon men? Non, sa se yon flè. Oh, li pa ta. E di mwen, m gentan entèprete l nan fason. Entèprete l nan fason. Sa se mwen. Sa se youn nan premye pòtrè m te fè. Pandan ke ou nan Wi. Pou pòtrè, m fenk kòmanse travay sou pòtrè. Epi, oh, sa m poko fini. Sa se... Sa se yon pwofesè. Sa li ban mwen sa m te kòmanse travay. Koupe kloure. Sa e papa m. Voilà, m kwè e dènye sa m travay sou li. Pou kounya. Ki kreyon ke ou itilize pou fè sa? Sa se... Ok, si ou itilize kreyon, w ap eksplike nou ki kreyon ke ou itilize, apre sa si ou t ap mete l sou fòm penti, ki jan l t ap ye? Sou fòm penti? Ak ki kreyon ke ou fè sa la? Sa se kreyon? Sa se kreyon, sa se charbon. Sa e kreyon charbon. Charbon e, konbyen? 10 B, 6 B, ki plis la. Men si w t ap fè l ansanm avèk penti? Penti, m ta fè l avèk akrilik. M ta fè l avèk akrilik oubyen avèk gwach. Moso lapawòl se gwo zouti nan tout sosyete. Bon, Medo, e se youn nan fòm kominikasyon yo. Anplis de sa, ayiti se yon ri de kominikasyon. Sa la, konsa? Ok. Sa ki anndan sa. Notre cher présentateur Marie-Hélène Charonnat vous présente une nouvelle rubrique titrée. Ann Pale. Ann Pale sou tout divès kalite koze, kilti, agrikilti, Pa manje l non. Sa e mango a. N ap gen chans dekouvri plizyè pèsonalite e n ap pale sou menm dosye lasosyete t ap fè kout je. Ann pale, nou tout konsène. Cette rubrique sera diffusée tous les dimanches à 18 heures sur la page Facebook Braille Post. Likez, partagez et surtout, n'oubliez pas de laisser vos commentaires. Ann pale.